Ayibobo tout moun, jan m te di nou an travay mwen kòmanse. E kòm mwen konnen pou mesaj enpòtan rive sou nou, fòk yo met betiz ladan l, donk kòman nou ye bann lanmmerd? Nou anfòm? Bann malpwòpte? Ok, ann ale. Kòm kounya m gen atansyon nou, m ap pwofite di nou pran tout sa m pral di nèt. Epi si nou gen espas de stokaj, mete yo yon kote. Paske moun tankou m yo, pawòl n ap di k ap deranje lòt moun sa yo, sèl rekonpans yo wè nou merite se yon bonjou, pandan nou bese gad nou epi. Pwofitezan. Men jan nou konnen deja, bouch mwen pou m pale, kadav mwen pou bawon. Kidonk, m ap envite nou fè yon koudèy ansanm avèk mwen sou yon bagay ki trè, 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 non men trè enpòtan. Premye bagay medya toujou ap vann nou de peyi nou nan televizyon se ke nou pòv. Premye bagay jèn ayisyen an met nan tèt li se ke li pòv tou. Men sa w pa konnen se ke se yon povrete ki degize jis pou ka pa fokis sou richès ki lakay ou epi yo menm pou yo ka antre vin fè sa yo vle. Se nan optik sa m ap prezante w youn nan bagay gen moun ki pa t ap janm vle w konnen. Ann fè yon ti plonje anndan kè Ayiti. Nou pa ka sou ti mamit diri! Chak lye sa yo n ap gade la se kote ki gen min, resous natirèl nou yo ki vo anpil men nou pa konn valè yo e nou pa t konn kote yo ye. Jodi a an kolaborasyon ansanm avèk Kaptenn Ayiti, mwen rann enfòmasyon sa yo piblik konsa moun ki konsène de tè a ede nou goumen pou n bati ekonomi nou. Note byen, m di moun, m pa di politichyen, gyèt manman nou. La anba je nou an la nou gen gibsayt, youn nan minerè aliminyòm e ki se konpozan boksit. Si nou t ap fè peyi nou t ap konnen boksit gen yon chif dafè de 400 milyon de dola chak ane. Men resous la la, blan ap vòlè l. Olye yo ta chache konnen pou yo eksplwate resous sa yo pou avansman peyi nou, yo pito ap bay blan lanmen, do bese, zye atè tankou bouzen k ap bay bakchat. E gibsayt la tou, li gen tout itilizasyon li nan medsin natirèl kote moun ki pratike Reiki yo use li anpil. Kidonk pou tout moun ki poko ka konprann vodou se syans yo, gibsayt la pèmèt nou envoke yon espri pi fasil paske l gen kapasite pou favorize kominikasyon ak espri sa akoz de vibrasyon l. Nou gen manganèz, lò, kèk ti antrepriz ki plase nan eksplwatasyon manmèl sa, yo ale odela de 10 milya de dola nan chif dafè. Nou gen ajan, an 2020 an Frans, li te gen yon chif dafè de 130 milya dewo. Aliminyòm, an 2021, chif dafè li te eleve a 731 053 460 ewo. Nou gen Mercure. Nou gen Boemit. Men nou gen yon manman penmba tou, e se li menm ki koz swa nou soufri anpil, swa nou tou delivre gras a li. Paske si n ap swiv aktyalite ansanm avèk Elon Musk ki gen foli al sur Mars, n ap konnen menm jan kapitèn Ayiti renmen di l la, Elon Musk pa ka al nan yon lòt planèt san l pa bezwen Ayiti. Paske youn nan prensipal resous ke l ap bezwen pou l fè fize sa a, li chita egzakteman nan mitan nou la a. E se liyen ap liyen nou, kòm dabitid, pou yo vin bwote, pou yo fè pòch yo bèl, epi pou yo kite nou nan tenten. Sou menm lanse sa a, m ap divilge yon enfòmasyon ki trè sansib. Gen yon òganizasyon ki rele IAEA ki etabli baz li nan plizyè peyi tankou Kanada, Nouyòk. Li espesyalize l nan rechèch nikleyè, kidonk ki gen rapò ansanm avèk gwo eksplozyon, krap krap boum boum. Nòmalman, li etabli an 1957 e 20 tan aprè yo vin nan bouda Ayiti. Kidonk an 1977, men an 1957, se te François Duvalier ki te sou pouvwa. E nou konnen rejim sa pa t bay chans pou anpil bagay fèt. Donk dikou, yo vin siyen yon kontra avèk gouvèneman ki vin ranplase François Duvalier a ki se Baby Doc, pitit François Duvalier, oubyen Jean Claude Duvalier, 6 an aprè lanmò François Duvalier, donk an 1977. Nou pa egare, n ap konprann poukisa se 1977 yo te pran avan yo te vin nan peyi a pou vin pwopoze kontra sa. Nou tout la konnen ke jan papa a te fò a, pitit la pa t gen tout matirite sa. Donk se yon moun yo te ka manipile jan yo vle sou kèk desizyon li te ka pran, li panse se li menm ki pran yo men se lòt moun k ap pran yo nan plas li. Kontra sa li te stipile ke y ap vin ede Ayiti fè rechèch sou lokalizasyon iranyòm anndan peyi a, men toutan yo poko fini avèk rechèch la, ankenn gouvèneman anndan peyi a pa gen dwa pyetine kote a pou yo vin fè afè pa yo oubyen pou eksplwatasyon sou pèn de vyolasyon pwopriyete entèlektyèl. Men kòm par aza, depi 1977 jiska 2023, yo poko janm bay rapò èske yo jwenn sa yo t al chache a nan tè a. Kidonk kontra yo siyen pou ankenn prezidan, ankenn chèf deta pa gen dwa pyetine pwopriyete entèlektyèl yo a, li toujou daktivite paske yo poko janm fè yon deklarasyon pou yo di yo pa jwenn anyen pou yo al fè wout yo, e yo pa di yo jwenn anyen tou pou yo bay pèp ayisyen sa yo merite a, epi yo menm sa yo te pwomèt yo a pou yo ba yo ladan l. Men piske yo pa janm fè deklarasyon, nou pa egare, nou ka konprann ke yo pa t ap janm fè tout ane sa la a san ke yo pa jwenn anyen. E si yo pa di nou, se paske yo mete pye sou kou nou. E pandan pye yo sou kou nou, yo menm y ap pran, epi nou menm n ap vin pi mal. E se menm òganizasyon sa ki tèlman janti, ki modifye tout farin pèp ayisyen ap manje la nan moman. Nou ka konprann poukisa pwodiksyon nasyonal pa ka avanse. E òganizasyon sa, li prèske anvayi tout mond lan. Tout zòn ou wè ki vè nan kat sa, se peyi ki antre anba òganizasyon sa. E Ayiti ladan l tou, men pou sa ou gen yon kòb pou peye. Poukisa? Swadizan pou pwoteksyon kont radyoaktivite, pou manifestasyon radyoaktiv nan peyi a. Donk nou gen kòb gouvèneman ap peye yon òganizasyon pou li pwoteje nou kont radyoaktivite, ke mwen menm mwen pa wè pèsonèlman, e pèsonn pa wè l tou, men pa gen kòb pou etabli sekirite. E pou tout moun ki anvi wè kijan y ap fè nou youn goumen avèk pwòp tèt nou pou yo ka regle sa y ap regle, gade ki kote resous natirèl nou yo ye nan kat la, epi gade kote yo mete chak gwoup gang e devine ki wout pou fè pou al nan min sa yo. Lè je nou klè n ap konnen nou pa sipoze konte sou moun sa yo ankò. Li lè, li tan pou nou, nou pran desten nou an men. Li lè, li tan pou moun ki santi yo konsène, ki gen pitit, ki gen 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, pou nou mande tèt nou, kisa n ap kite pou yo? Trè byento nou gen pou nou resevwa Kaptenn Ayiti. E nou p ap kache anyen, menm pou manman nou. Ayibobo tout moun.